gen moun ki di ou pa t twò katolik, se petèt ke ou gen dwa chanje. Èske se yon sòt de padon, de mea culpa? Bon, m pa t twò katolik. E sa k fè jodi a m retounen travay pou Kafou Lavil. M pa t twò katolik. Lè m nan tèt Kafou a, pa ba w manti, w ap wè mesye sa yo moute nan tèt Kafou a fè sa yo vle, yo pa t ap kapab. Yo pa t ap kapab. Pa bay manti, sa te konn fèt deja sou granpapa yo, papa yo, konn al nan tèt Kafou a, yo pran moun. Mwen pran moun nan nan men yo. M pa t twò katolik, men m pa janm ko leve men m on jou pou m te bay yon moun lakay mwen menm on kalòt. M pa asepte, m pa asepte yon nèg sòti Savyen, ou sòti kote ou sòti, e Kafou a gen moun ladan l, epi lè w parèt pou w di m vin pran moun sa. Devan, lè sa m te Renwa, m pa t ko BS, pou m pa ba w manti. Jodi a, menm si m pran mikwo radyo sa, m ap pale Ekilib, e si w ta vle poze kesyon, poze kèlkeswa moun kesyon, y ap di w se yon nèg ki pozitif nan zòn li, e jiskaprezan, k ap fè travay sosyal. Travay m t ap fè, m pa t jwe a, se te yon travay sosyal li te ye tou wi. Men lè sa, se sa k fè w yo mete, gen machin otomatik, gen doub, men jodi a m vin double. M pa otomatik ankò. Ou konprann sa m vle di w? Jodi a m ka chire plis dlo pou m fè pi bèl travay. Men menm travay m t ap fè a, pou l te negatif, se si ke m te pran zam epi m t ap fè menm jan lòt moun y ap fè a. Di moun sa se moun zòn nan, m kase kay li, m dis, m dat. Non. M te met yon piyon nan Kafou a, e mesye Ernst pa ka sot Senmak pou l vin pran moun nan Kafou a. Se sa, se sa m te fè. Alò, sa vle di ke ou menm, lè w te la, te gen yon kontwòl nan kote w ap viv lan, e ke nenpòt bagay pa t ap ka fèt. Non, se lè m pati Kafou a lagè a. Lè m te la, li pa t gen moun. E lè m pati. BS, èske w vle di nou ke si w te Ayiti toujou, e ke sa k ap pase nan zòn nan la, li te gen dwa difisil pou l te fèt? M gen 54 an. M pa ka jwe foutbòl ankò, men m ka antrenè. Se yon ansyen m ye jiskaprezan, si m tounen Ayiti nan moman an, pa gen Kafou Lavil frèt. E sa k fè m di w m pa ka jwe foutbòl ankò, men m ka fè yon antrenè. M konn tout sa pou m fè pou Kafou Lavil gen lapè. Èske pandan ou menm, pandan antrenè a, ou pa ka coaching mesye yo la pou wè kòman e ke Petite Rivière li menm li ta pran souf? Èske se vre ke ou gen 54 an, ou gen pitit, ou gen madanm, e ke sa w te konn fè a 20 an, a 30 an, e ou gen dwa pa ka fè yo, e se nòmal, kò a yon ti jan vin rèd, men sèvo a ka toujou rete frèch. Èske ou menm nan kalkil pa w, nan estrateji pa ou, èske pa gen yon mwayen pou ke Petite Rivière li menm jwenn vrèman lapè, lapè solid lan? M ka fè l, m ka fè l, m ka retounen fè l ankò. E gon pwoblèm nan Ayisyen. Jodi a m desann Ayiti, m ap pran machin mwen m al Savyen wi mwen. Men kisa w pral, kisa w pral veye? Kisa w pral veye nan Ayisyen? Si m al chita m pale avèk Odma, Luckson, e m pale avèk nou twòp, e moun sa yo rekonèt Renwa byen. Men ou pral jwenn yon lòt pati ki di m fè pati kò gang nan, men yo pa al wè se yon delivrans ke m pral chache. Se pwoblèm peyi Dayiti sa. M pral chita Ti Mepri, Ti Mepri konnen m byen, Ti Mepri te lekwef avè m la. Ti Mepri te lekwef avè m. Menm lè Ti Mepri t ap tire, si l wè Renwa ap vini, l ap di w bay misye pase. Si Odma ap tire, l wè Renwa ap vini, m ka pale avèk tout. E m pale avè yo, m fè yo met zam nan atè. Moun yo se yon moun yo ye. M pral ba w egzanp klè. On sèl bagay k ap ret nan tèt moun yo. Lè w pran on lyon ki nan yon raje, menm lè w pran lyon an vin mete l devan pòt, ou toujou pè l. Paske lè l nan raje l move. Ou toujou pè lyon an. Men lyon an vin chanje konpòtman paske l anndan kay. Kisa w kwè k pase? Mesye yo k moute konsa, yo pa imilye bandi. Mwen menm m pa t ap imilye yo pou m genyen yo. Lè w imilye bandi, se move w fè l pi move. Lè w met yon lyon nan yon kalòj, ou pran yon ti bwa w ap pike l, kisa w fè l? Ou fè l vin pi mechan. Mwen menm, jodi a m ap desann, sa k fè m di w m ka pase Savyen? M p ap imilye yo, men m pa fè pati bandi yo. M ka chita pale avè yo. Paske avan yo te rive, avan, m kwè Odma, jan m di a, li te konn fè mekanisyen, e Luckson, si m te gen dwa ap dèyè fanmi, Luckson te gen dwa fanmi m, paske Luckson sòti tou pre bò kote m sòti, e Kafou Ti Kwi, tout zòn sa yo. Jodi a, menm si m te nèg sa t ap tire popo, mwen m ap pase, m pa rete kwè nèg la pral mete zam sou mwen. Mwen m ka chita pale, m bay Luckson lamen, men lè w bay Luckson lamen an, chòk de retwa, se pou sa k pa konprann nan. M fè 25 an m ap viv Florida. E ou pral tande yon lòt ki di, a misye fè menm pati staff gang nan. Paske lè w pase yon kote, yo tire 3 moun ou menm ou pa pran, yo di w fè pati gang nan. Ou wè sa m vle di w? Yo di w fè pati gang nan. Paske pou pa t fè pati gang nan, fò w te pran bal tou. Men dèske w pa pran, ou fè pati gang nan. E ou di ke ou ka chita avèk ni mesye Jean Denis yo, ni mesye Savyen yo? M ka chita pale ak tout, ni Ti Keno, ni mesye nan Palmis, m ka chita pale avèk tout. M ka chita pale avèk ni mesye Savyen yo. Sa tèt frèt, m ka fè l. Ò, m ka fè l, m ka fè l, pou m pa ba w manti, lè bagay yo konn dejenere twòp, mwen rele yo, m pale avè yo. Alò, ou rele yo, ou pale ansanm avèk yo, men èske ou, se vre yo ka pran apèl ou, men èske gen yon sètèn enfliyans lakay yo, e kote yo ye a, e ke lè w di yo mesye sispann, e sa sifi, e ke fòk nou ta chanje metye, èske yo menm yo koute w, èske ou wè yo gen santiman lakay yo vrèman vre pou yo ta depoze lèzam, pou yo ta fè yon lòt bagay? Bon, e pa janm bouke pale ak moun. Kontinye, menm lè ou konnen ou pral di moun nan, li pa 100% l ap pran, men petèt li gen dwa rive devan, li ta pral fè, li ta pral tiye 10 moun avèk yon mo m di l, li tiye, li epanye 2. Ou pa ka jwenn moun nan pandan w pale avè l la dan la menm jou. Men se kontinye pale, kontinye mobilize, pale avè yo. Epi petèt yon jou, Bondye ka pot chanjman. Men pou Bondye pot chanjman, pou m pa ba w manti, pou Bondye pot chanjman pou mesye sa yo, jodi a menm si w wè yo fè lapè, yo gen plis ke mwa la, yo fè lapè, men atansyon, e zam nan la, popilasyon mwen m bezwen tounen, m travay, m travay lakay mwen fò, Kafou Lavil pou popilasyon tounen, m travay fò, m gon staff ki rele staff BS Segui, e pou moun yo tounen, dimanch ki sot pase a, m gen videyo yo, w ap wè kote moun pran lari, se mwen ki fè yo tounen. W ap wè gen netwayaj k ap fèt Kafou Lavil, depi anndan lavil, netwaye dren, se mwen ki fè yo. W ap wè m mete wòch atè pou n al fè mache, nou mete wòch atè pou nou fè twalèt, se mwen ki fè yo avèk dyaspora k ap viv bò kote m nan, yo kwè nan mwen, e yo ban m kòb pou m fè travay k ap fèt la. Ou konprann sa m vle di w? Alò, ou di, ou sot di yon mo talè a la ki yon ti jan fò, BS. Ou di ke sa fè yon mwa la e ke mesye yo fè lapè. Èske se yon, èske se lapè yo fè? Yo pa fè lapè. Se menm jan w ap jwe foutbòl, gen lè abit la mete w chita. Men w pa sot deyò teren an vre. Ou la pou ke nenpòt moman ankò. Lè w pran katon, lè w pran, lè w pran katon wouj, lè w pran katon wouj, se suspend yo suspend yo pou kèlke match. Ok. Men gen w ap retounen jwe ankò. Kounye a, e se sòf ke m sonje te gon match ki te jwe Vèrèt, yo te pase traktè sou teren Vèrèt la, yo te di teren sa p ap janm jwe foutbòl ankò. Men nèg yo gen dwa poze, sa se chwa pa yo, men pou yo ta fè yon bon poze, se bay leta tout zam yo, epi kounye a, pèp la ap kwè nan yo menm. Lè pèp la vin kwè nan yo menm, pèp la ap tounen. Men le moman ke materyèl la ou te gen nan men w nan, li toujou la. M sot ba w, m sot ba w istwa tig la. Tig la mèt lakay la ou toujou pè l, paske li konn manje bèt. Alò, se mo lapè ou te itilize a ki fè m tounen sou sa, wi, piske lè w di mesye yo fè lapè, enben kounye a la, yon moun k ap tande ka di, a bon, gen lè, gen lè. M te byen tou, m byen, m byen, m byen di tou, m pa di yo fè lapè pou tout tan non, m te di yo fè yon mwa fè lapè. Yon mwa fè lapè. Sa vle di moutre yo ka tounen kenenpòt lè. E ou soulinye ke dimanch pase e ke ou menm ou te patisipe, ou te pati prenant nan moun ki te tounen piske lakay yo, piske lapè ki genyen an la depi on mwa sa, se yon lapè ke ou menm ou te patisipe pou te genyen nan zòn nan. Èske garanti ke ou pa genyen pou lapè sa dire, pou lapè sa kontinye, e ke ou menm w ap travay pou moun yo tounen an, èske ou pa krenn ke moun w ap fòse tounen yo, oubyen ap ankouraje tounen yo, vi yo pratikman si gen yon bagay ou p ap santi w koupab, vi w an danje? Bon, sa k fè m p ap santi m koupab? Depi w pè pèdi w p ap janm gen. Jan Kafou Lavil te ye avèk Segi, si w abandone zòn nan, e w ap vin gen plis fènwa. Menm mesye bandi yo, si yo wè n ap klin, n ap replante limyè, menm yo menm konsyans yo ankò gen dwa vin repwoche yo, yo pa fè yon seri de bagay tou. Paske men tout lè ou lage bay, e nèg la fè plis bagay. Jan, jan, jan m di w, m gen dwa pa ka jwe, m se yon antrenè. M te fè de, m pa t yon bandi, mwen te yon vagabon ki te konn ap goumen pou lakay mwen. Gen moun ki konn ban m bò pou m al goumen sou li. Men gen moun tou, jan n rele sou mwen epi m ralanti. Menm bandi k ap goumen an, gen yon goumen n pral fè, l ap priye Bondye kilè pou yo separe l tou wi. Sa w di a anpil wi. Sa vle di, nèg yo gen dwa rive yon moman la, se tann y ap tann pou yo mete, pou yo vin separe yo e ke yo menm yo bouke. Enben oke. Ou konprann? Alò, bon, a vrè di, m konprann sa w di a, men èske vrèman vre mesye se bouke yo bouke? Èske vrèman vre yo anvi met lafen? Oubyen èske jan w sot di l talè a la, menm si yo ta pran yon katon wouj nan match sa la, e se pou 2 match, epi nan twazyèm match la la, epi yo moute, epi y ap jwe boul yo pou pi rèd. Sa fòk nou veye a sa. Men kontra, m rete kwè se yo k vle fè lapè sa. Men, kiyès k al pale avè yo kounye a? Ki mesye leta k al pale avè yo? Kisa yo di yo? Kounye a, yo fè lapè. M tou di w, pran egzanp, radyo Sanpil pa janm jwe. Si w pa mete pil nan yon radyo, li pa ka jwe. Ou wè sa m vle di w? But, on bon jou konsa, radyo nèg yo gen dwa chaje a pil epi yo jwe. Ok, ok. Alò, ou wè sa m vle di w? Alò, ou vle di m ke kalm aparan ki gen la e ke fòk Leta ta fè yon entèvansyon prese prese. Alò, an palan de entèvansyon prese prese, e ke nou wè gen kiraj k ap fèt, genyen pase men k ap fèt nan wout lan, men se ODVA li menm ki a la tèt de travay sa yo. Men talè w sot di konsa ke se ou menm avèk ekip ou ki t ap ede moun yo tounen lakay yo e ke ou te ba yo ti djòb pou yo te nan kesyon kiraj. Kot verite a ye nan sa? Èske se travay k ap fèt yo, se ODVA k ap fè travay sa yo oubyen se ekip BS k ap fè travay sa yo? E nou pa di non ODVA paske nou pa gen traktè, nou pa gen gredè, men tout moun ou wè avèk ou, tout moun ou wè avèk wou, pèl, epi ki gen anpil mayo tou ki make bèl sezon BS, e se travay komite entènasyonal la ki fè yo. Se nou k fè yo, ki netwaye depi premyè seksyon, nou netwaye premyè seksyon, nou netwaye dezyèm, rive nan dezyèm seksyon. Ò, e pa bliye ankò, pi gwo travay ke nou te fè nou menm, lè te gen kowona a, nou te bay plis ke 142 bokit dlo san ke pa t kòb Leta, e nou tanmen bay bokit depi nan premyè seksyon rive pou tout moun lavil. Nou gen tout videyo sa yo. Pou tout moun lavil, men yo. E nou bay, nou fè zòn nan kado yon anbilans. Si Leta t ap travay, li ta chache konn kòman anbilans la ye pou l te ranje l, pou l te pote popilasyon an. Paske ou gen yon popilasyon, jodi a, lè m al Ayiti, lè m gade m wè 8 moun sou yon motosiklèt. Epi maladi a koke. Se sa k te pouse m di oke, m ap fè zòn mwen kado anbilans. M te gen yon machin, mwen mete motè dizèl sou li, e m gen tout videyo yo, epi w ap wè l make, Kafou Lavil Reveye, anbilans, epi w ap wè sou kote l la make, tout ka lopital gratis. Moun k ap kondwi machin nan, si m konnen w pran yon gout gaz nan men yon moun pou w mennen l Dechapèl, m tou revoke w. È di ke, men sa, n ap fè anpil travay dèyè, mesye. Yeah, n ap fè anpil travay. M tou, kèlkisanswa moun nan, kèlkisanswa moun nan, depi moun nan, ou fin mennen moun nan Dechapèl, moun nan rele m di, BS, yo te fè m peye yon gout gaz, epi m tou revoke chofè a. Alò, BS, èske, pa egzanp, ou mansyone ke gen travay lanpadè ke nou mete dèyè a? Se sa, si m twonpe mwen, si m pa twonpe m, se sa? Lanpadè, ekleraj. Eskize m? E bay kesyon ekleraj ke nou kòmanse dèyè a. Nou te fè pwojè ekleraj. Zanmi m, frè m, si w te wè bagay sa, e m se yon nèg, m di w mwen fè mwayen 2, men vizyon m laj, epi fò w gen bon sans tou, paske bon sans pa vann lekòl tou, fò m tou di w sa. Ou wè bon sans se pa yon bagay ou ka, Bondye kreye w avèk tout bon sans ou, m di w sa. Pafwa gen moun ki imilye moun ki pa lekòl, men depi moun nan gen bon sans, pran bon sans sa l ap di w la, epi pou w travay avè l. Bondye kreye moun ankò ak tout talan yo. M ka ba w yon egzanp klè, lè Bob Marley te pran chante, se a laj de 7 an, li pa t ko lekòl pou l chante, pou w di se lekòl ki fè l. W ap jwenn yon ti eleman m wè k ap chante la ankò, patnè ki sipòte misye a, m kwè nan Kadilak, misye gen 11 an. Talan misye pa ko lekòl ki fè l. Ou wè sa m vle di w? E moun ayisyen asepte yon pastè pa konn li, yo di se Bondye ki chwazi pastè a, li pa konn li. Men Ayisyen pa asepte si m ap fè travay pozitif sa a, Bondye ka chwazi m pou m fè l. Poukisa yo pa asepte l? Ou wè sa m vle di w? M pa, m di yon moun sa, mwen pa konn ekri, men m konn li. Depi w aprann, w aprann, w aprann nan men moun, paske de fwa de fè kat, se di yo te di w li ki fè w di de fwa de fè kat. Alò, kote m vle rive ansanm avèk ou, BS, se, pa egzanp, ansanm de pwojè ke n ap fè nan zòn nan, tankou kesyon netwaye kanal, kesyon kiraj, ou sot mansyone ke nou bay anbilans. E nou konnen ke peryòd sa yo ke w ap fè aktivite sa yo, se peryòd aparaman te genyen tibilans, te genyen afwontman antre mesye ame yo. Èske nou menm, lè n ap fè pwojè sa yo, èske mesye ame yo pa konn vin kote nou pou yo ransone nou, pou yo enpoze nou, oubyen pou yo kraze sa n fè yo? Bon, jiska prezan yo pa poko fè m sa yon jou, epi m pa jwenn sa, m pa jwenn okenn moun plen de sa tou. E dayè m konn di moun yo, si mesye yo parèt, pa fè sova avè yo, di e travay BS. Paske m konn pale avè yo. Ok, ok. Se travay BS, ou konn pale ansanm avèk yo. Bon, mwen apresye sa anpil. Kounye a la, BS, ou di konsa ke ou menm ou ka vin ou pran machin ou ale Savyen ou ale Petite Rivière. Men kounye a la, atravè travay ke w ap fè nan zòn nan, ki vin ba w yon sòt de notoryete, ou gen yon sòt de lidèchip nan zòn nan. E èske, pa egzanp, apati de sa w di nou la, vi ke ou wè gon w kalm aparan lòt bò a, èske nou, on nenpòt moun ka ale n fè zòn nan e ke mesye yo ap kite tout machin pase nòmalman avèk garanti? Non, m pa ka di tout machin. Mwen di machin pa m. M pa konn ak kiyès yo gen. Ou konprann? Mwen di machin pa m, mwen fè tèt pa m kredi, m pa ka di tout machin. E pou m ta bay tout machin pase, e fòk mwen te fè yon bon chita pale avè yo. Mwen te fè yon bon chita pale avèk tout kò yo nèt. Ni kò Savyan, ni kò Jan Deni, ni kò nan Palmis, ni kò Bwa Lavil. E m chita pale avè yo. Epi kounye a, m te ka di yo, oke, machin yo pase. E nan epòk pa m, nan epòk pa m, m te fè sa Kafou Lavil. Yo te bloke tout machin Tit Rivyè yon lè. Epi pyès machin pa t ka pase. E te gen mesye chofè yo vin kote m. M delivre tout moun pase. Yo pase, m te konn fè l, se menm jan. E fò m tou di w, pou w fè yon bon, pou w fè yon bon pwofesè, fò w te yon bon elèv. Ou wè sa m vle di w? E nou ka fè ti pale, nou ka fè ti pale a mesye yo, epi nou cool yo down. E sa k vle tande, yo tande, epi nou fè travay ke yo voye nou fè a. Ok, ok. Alò, ou konnen kesyon sa a, vrè repons lan, se Leta k pou bay li, men kanmenm, vi enfliyans ou nan zòn nan, menm, omwen si ou menm ou ka pote yon gren de pè nan sa k ap pase a, piske nou konnen nan moun nan zòn sa yo ap soufri anpil, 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 e jiska mentnan, gon mank de konfyans, gen moun Preval ki anvi tounen lakay yo, yo menm yo pè tounen, kay yo abandone, nèg yo antre lakay yo, bon, ou konn istwa yo deja, nou pa bezwen repete, ki vin fè ke gon pè ble pou moun yo tounen nan zòn nan, e ke ou menm, etanke moun ki deyò peyi a e ke ki gen yon zye sou lakay li, e ke w ap travay, e ke ou regwoupe ou, dyaspora regwoupe yo, vrèman, e se sa w di m, regwoupe nou, e ke nou menm n ape finanse dè aktivite pou nou wè si zòn nan li menm ta gen yon lòt imaj, si yo ta pale de li menm yon lòt fason. Men BS, ou konnen ke lekòl pral ouvri o nivo Petite Rivière de l'Artibonite e ke anpil moun nan zòn nan se latè yo travay e ke se jaden, se sou jaden yo yo fè ekonomi, se sou bèt yo yo fè ekonomi e ke kounye a la menm si, yon egzanp m ap ba ou wi, menm si ke gon pè aparant ki la, ki pa konsolide, moun yo, yo ti jan krent pou yo tounen lakay yo. Èske w pa krent ke travay ke w ap fè yo la, yo ka se yon bagay lave men siye atè l ye e ke a nenpòt moman e ke bandi pa ta jwenn sa yo bezwen? Paske si yo kalme kounye a la, se paske gon bagay ki tonbe ki fè yo kalme. Gon moun ki pale avèk yo, gen mèt yo pale ansanm avèk yo, e ke enterè yo gen dwa vin plizoumwen garanti pou peryòd sa. Èske w pa krenn ke pandan lekòl la pral ouvri a, pandan ke ou menm ou gen anpil pwojè e ke ki an kou oubyen w ap panse pou w al egzekite, èske w pa krenn a nenpòt moman e ke bagay la ka refèt ankò, zen ka pete ankò e ke tout envestisman ke ou fè yo, yo pase atè, yo gaspiye? Bon, gon pwovèb ki di depi w pè pèdi ou pap janm genyen. Ou oblije pa pè pèdi. Depi w pè pèdi ou pap genyen. E si se sa m pè, bagay yo m ap lave men siye atè. Zòn nan pa t ap jan l ye a. Paske jodi a raje nou retire yo, nou t ap vin gen plis raje. Nou oblije etire yo. Si yo vin fè menm bagay la ankò, l ap repran raje ankò, n ap etire raje yo ankò. E ou pral wè, pou moun yo ka tounen lakay yo. E yo menm yo menm y ap tande. Nou sot fè yon komite, nou prete 33 moun kòb. E nou gen ti machann ki pou fè manje nan Kafou a. Nou vote yon kòb ankò pou yo, pou nou prete ti machann yo kòb moun ki pou fè manje. E pou Kafou a ka vin gen moun. Ou konprann? M pa, pou m pa ba w manti, m pa pè. N ap depanse, n ap depanse jiskaske nou jwenn solisyon. M pa pè. E ou konnen, m vire w, m tounen w, m wè w toujou rete pozitif. Èske se lanmou w gen pou zòn nan konsa ki fè ke w rete pozitif, oubyen m pa konnen èske gen yon enterè patikilye ki fè ke malgre m di w konsa ke, enben bon, si w kontinye konsa nèg yo ka vini kraze, ou toujou demontre m ke monchè, pa gen wout pa bwa, w ap kontinye nan wout ou ye a. Kisa ki dèyè tout sa w ap fè a? Kisa k dèyè l? Èske, ou konnen nèg pa bò isi, depi nèg wè ke w ap fè yon bagay, ou fè foto, ou fè videyo, yo di w, hum, misye kandida, oubyen misye gen yon moun dèyè l. Èske se enterè popilasyon an answa ke ou menm w ap defann, w ap eseye pou wè si w te ka pote, kòm m ka di sa la, kontribisyon pa w pou amelyore vi moun nan zòn yo, oubyen se yon bagay politik ke k ap regle atravè pwojè sa yo? Nou pa nan politik e nou pa fè politik, e nou renmen peyi nou, nou renmen kote nou sòti. Sitou, espesyal Kafou Lavil. M renmen l anpil. E se la m fè tout klas mwen, e avan m kite peyi a, avan m antre Ozetazini. E lè m retounen sou 17 an, se pou la premyè fwa sa fèt, se sa k fè m vin chouchou Kafou Lavil, mwen renmen Kafou Lavil plis. Lè m retounen, pran mo sa m pral di w la la wi. Lè m retounen Ayiti sou 17 an, 22 septanm 2012, m kwè se premye dyaspora bann al kontre l depi Ditrèy. Ou wè depi kilè m ap fè yon travay pozitif? Se premye dyaspora, e pa mwen ki te voye envite yo non. Yo gen nouvèl ke m ap antre, yo di non, wa ap antre, mèt peyi a ap antre, fò m al kontre l. E y al kontre mwen, m t al avèk tout madanm mwen, madanm mwen rive lakay li depi a 11 è, mwen 6 è m nan mitan pèp la. Sa vle demontre w m t ap fè yon travay pozitif. E jodi a, si m t ap fè yon travay, se nan nwit m ta pral antre. Sa vin ban m plis fòs, m renmen Kafou Lavil plis. E lè m antre Ayiti tou, yo renmen m. Yo renmen m, yo vin ban m plis fòs tou pou m renmen yo, e pèp sa m p ap vle l peri. Ok, ok. E di ke popilasyon li menm li rekonesan anvè ou menm e ke yo moutre ke yo pa engra, yo apresye ke travay w ap fè a. Wi, yo renmen l. Alò, kounye a ane a pratikman fini, èske gwoup ou a ki se Bèl Sezon, komite sa ke w genyen an, èske atravè li menm nou genyen lòt pwojè ke nou panse mete o pwen nan fen ane a oubyen nan ane k ap vini an? Oh, si nou te gen, si yo te ba nou ti libète jan yo fè a, Kafou Lavil te gentan reklere, e nou fèk sot achte yon gwo gwo jeneratris ki pou klere tout zòn nan, epi nou fèk achte yon machin tou ki pou bote fatra pou mache nou, paske nou gon machin nou pral konstwi Kafou Lavil, nou gentan pare tout bagay. Jan w wè nou ba anbilans la, nou gon gwo gwo jeneratris, se pa ti bagay piti, e tank li ka pran kenenpòt 2 doum gaz, e nou gen ide pou lakay nou. E sa k fè nou p ap pèdi, nou p ap pèdi Kafou Lavil. Ok. Alò, ou vle di m ke la, nòmalman, nou bay anbilans, men kanmenm fòk ta gon lopital, nou pa konnen kote, èske Kafou Lavil gon sant de sante, e pou omwen pou anbilans sa ta rete yon kote, e nou di ke nou pral konstwi yon mache, e nou menm di ke nou pral voye yon machin pou ke yo ranmase fatra. Mentnan, tout sa yo pou yo fèt, fòk nou genyen apui otorite lokal yo tou pou bagay la ta ka pi byen pase. E o nivo de otorite lokal, nan sans n ap pale de azèk, kazèk, majistra oubyen ajan enterimè ki la, kòman yo akeyi pwojè ke nou genyen yo? E jiskaprezan, m pa janm ko jwenn yon apèl ki ta di Kafou Lavil Reveye ap travay, staff BS ap travay, m pa janm ko jwenn yon apèl. Se nou menm ki met tèt nou ansanm isi, ki nan komite dyaspora avèk komite Ayiti a, paske nou te gen dwa gen milyon isi nou pa ka travay. Moun Ayiti yo, nou voye epi yo fè travay la jan ke nou bezwen, epi yo ba nou plis angouman tou pou nou fè travay yo. Men nou pa ko jwenn yon apèl kazèk, nou pa jwenn yon apèl majistra, nou pa jwenn yon apèl depite, nou pa jwenn apèl senatè, ni prezidan. Sof ke nou se Ayisyen, n ap travay pou lakay nou. Ok, ok. Sa di ke nou menm, se nou menm ki òganize nou pou nou travay. Men w konnen gen de travay ke w ap fè, l ap mande kanmenm fò gen otorizasyon. Fò nèg yo di w sa tou, gen de bagay ke w pral fè, menm si bagay gen dwa bon pou kominote a, enben si w pa gen otorizasyon sa, mesye gen dwa ba w ti pwoblèm. Ou pa krenn sa? Non, travay nou an se yon limyè, y ap vin sou nou, yo pa ko. Se di moman poko rive. Li pa ko, y ap vini. Kalite travay sa, ou pa ka pa jwenn moun, y ap vini. Ok. Yo pa ko. Ok, ok. E kilè moun yo panse ke ou te ka vin pou, jan w sot di m talè a, wa pou wa ta rantre ankò? Eskize m, silvouplè. Kilè moun yo ka atann ke wa ka vin vizite yo? Piske ou sot di moun yo, lòt ap antre a, se wa, se wa yo rele w, yo di w men wa. Bon. E si se wa Kafou Lavil k ap antre. Mesye Ernst, nou kite sa kòm yon sipriz. E m a rele w pou pwouve l. E jodi a m jwenn, ban m di w, jodi a m jwenn li, m jwenn anpil moun ki menm pwomèt, yo di Renoir, m p ap ba w manti, ou menm ou dwe gen yon imaj ou nan Kafou Lavil. E m gen anpil ki di m lè 22 septanm 2012 la pa t anyen, paske se kounye a k ap gen bagay. Sitèlman m fè, moun yo renmen m, m p ap ba w manti, yo renmen m, m renmen yo tou. Paske m travay, m travay nan moman an. Lè w pran yon gwoup, m pa ba w manti, se premyè prezidan k tou di l ap prete moun kòb, tout sa l di l ap fè, l fè yo. Alò, ou menm, ou se prezidan Kafou Lavil. Prezidan Kafou Lavil reveye. Premyè moun ki fè l, wi. Ki di mwen, pèp Kafou Lavil la n ap jwenn tan kòb tèl lè, tèl lè. Epi yo delivre l. Se premyè prezidan tou wi ki pa janm ko bay pèp li manti non. Ok. Bon, pandan w ap di sa la, ou pa pè si m ta ouvè liy nan la, epi m ta di moun nan zòn nan rele pou yo di m kisa k ap pase, ou pa pè pou moun ta di w se pa vre sa w di a? Pou yo demonte sa w di a? Moun ki negatif la p ap rele. Li p ap rele. Li p ap rele? Non, bon, si w ouvè liy nan, ou mèt kwè m, si w ouvè l, ou p ap jwenn yon moun. Sa k fè l p ap rele, petèt, ou gen dwa jwenn yon moun, de moun pa renmen w, men w ap vin jwenn, m ap gen majorite a, e sa k fè l p ap rele. Ok, di mwen ou kwè nan tèt ou ke Kafou Lavil se kote pa w li ye, se ou menm ou genyen tout enfliyans ladan li e ke moun yo kwè nan ou piske ou pa janm ba yo manti. Non, yo kwè nan mwen, rezon k fè yo kwè nan mwen, yo kwè nan mwen depi lè m t ap batay pou yo. Men jodi a m vin miltipliye batay la avèk yon poto limyè, m vin miltipliye batay la avèk sosyal. Batay m t ap batay la, m pa kenbe manchèt la nan men m ankò. Jodi a, m transfòme l pa poto limyè, m transfòme, m bay kòb pou lekòl tou. Ou wè sa m vle di w? Ok. Nou ede timoun, nou ede timoun avèk lekòl, nou fè yon pakèt lòt bagay. E jodi a, w ap wè gen yon lise Kafou Lavil. Se mwen ki premye leve di al netwaye lise a, paske l gen yon teren foutbòl ki abandone ladan l. Se mwen ki premye leve di non, al netwaye lekòl lise a. Lekòl rete lekòl. Ou pa ka pran yon lekòl pou nou abandone l, al netwaye l, netwaye teren an. Ou konprann? Se mwen k ap pral premye met baskètbòl sou teren an pou timoun yo jwe. Ou konprann sa m vle di w? E gen yon pakèt bèl travay. Sa fè, tout lè w ap fè bon bagay, moun yo kwè nan ou, yo vin, yo kwè nan mwen. Si m ap moutre w videyo kote lè non prete moun 33 moun kòb, moun yo ap di w se pou la premyè fwa sa fèt Kafou Lavil. Ou konprann? Yeah, non, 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 non. Si w vle w mèt ouvè liy nan, non bay tèt nou kredi, w ap tande bon. Bon, gen lè w bon ti dyòlè tou, BS. Gon moun ki di m gen lè ou renmen fè ti dyòlè w tou, wi. Non, dyòlè a depi w, nan sa w grandi a, depi w reyisi ladan l, se kenbe l, tande. Dyòlè a, m reyisi ladan l. Se sa k fè w, lè m pran lari la, m pa ka pa jwenn kòb. M gentan konn kijan m pral pran. Fò w fè l. Ou konn kòman m ye? Fò w fè dyòlè a. M ap pran lari la. M di w, si m ap pran lari la, fò m di w sa, 54 an. M gen anba wouj, wi, m pa abiye kwè granmoun yo. Ou konprann sa m vle di w? M pral dèyè kòb, m dwe mete m nan yon stil pou m jwenn kòb, monchè. Si nèg la parèt, si se yon jèn nèg m kontre, depi m leve tenis mwen ba w anba wouj, ou kwè w ap ban m kòb? Ou konprann? Yeah. Non, non, non dyòlè. Non. BS, nan komite nou gen lòt bò a la, k ap kontribye pou yo fè travay sa ke n ap fè nan zòn Kafou Lavil. E konbyen dyaspora nou ou ka konte ki ladan ni? Konbyen pitit Petite Rivière ki ladan ni k ap ede popilasyon an? Bon, aktyèlman, eskize m. Eskize m, eskize m. Bakòp la la, bakòp la la. E bakòp ki sipòte nou tout bon an, misye rele Wilter Simeis. E nou gen yon pakèt lòt moun, nou gen Brisly, nou gen Chili, moun ki sipòte nou. E apre sa, son lari a. Nou gen anpil moun. E nan Florida, sitou kote m ap viv la, m konn kay tout moun lè m bezwen kòb. Ok, ok, ok. Yeah. Monchè, Èske ou ka bay bakòp la yon ti pèmisyon pou moun yo tande bakòp la tou, depi nan lakou? Bakòp la se Wilter Simeus. Wilter Simeus. Enben, kòm li la, pa gen pwoblèm. Si misye ap envesti nan peyi a, fò moun yo konnen kiyès k ap envesti nan peyi a, pou yo konnen egzakteman men ki moun k ap fè byen nan zòn nan. Bon, ok. Pa gen pwoblèm. E Wilter Simeus ou nan radyo Ekilib depi nan lakou Senmak. Ou nan radyo Max FM nan emisyon Ekilib. Oh, ok, ok. Nan emisyon Ekilib. Wi, mwen di yon gran bonjou avèk tout oditè, oditris k ap tande radyo a nan moman la. Ke non mwen se Wilter Simeus, mwen se yon reprezantan pou gwoup Kafou Lavil Reveye. E pi sa fè yon gran plezi paske mwen sou radyo Max FM. Mwen sou radyo Max FM. Sètadi ke sa fè mwen plezi anpil paske malgre. Hello? Wi, wi. Mesye Wilter, lè ap mache sou nou menm. E talè m ap poze Renoir kesyon. Renoir demontre m ke li menm, li pa pè pèdi, yo pa pè depanse e ke fòk omwen moun Petite Rivière, moun Kafou Lavil, yo menm yo jwenn yon souf. E enèji sa a, kote nou jwenn li, sous enèji sa a, sous dankourajman sa a, kote nou jwenn li, kisa k pouse nou fè tout aktivite sa yo menm? Bon, sa k pouse nou fè tout aktivite sa yo, paske nou se yon moun ki renmen peyi nou e nou goumen e pou nou fè, e espesyalman tout premye seksyon an jeneral, sètadi ke non sèlman pou premye seksyon, tout lòt seksyon anviwonant yo, sètadi ke nou devwe jis pou nou refè zòn nan ke jan ke l te ye lontan e pli bèl ke lontan toujou. Si yo rele Ayiti la perle des Antilles, nou sipoze ke k ap kenbe, nou k ap kenbe mo sa. Se l'une des raisons ki fè ke nou menm n ap goumen, jis pou n ap devre, epi jis pou nou refè zòn lakay nou ankò. E kòm prezidan an di ke nou pa pè depanse, e n ap depanse pou jiskaske e nou jwenn solisyon avèk sitiyasyon peyi a. Men m konnen ke lè moun ap di w ap depanse, fòk omwen ou gade e bagay ki ka anpeche sa n ap fè a reyalize. E nou konnen zòn nan jan li ye, gen afwontman de tanzantan avèk nèg a zam nan men yo, men nou menm nou pa pè enjekte lajan. Èske objektif la se sèlman reyèlman se o benefis popilasyon an oubyen gen yon pwojè politik dèyè li e ke menm si petèt ke nou menm nou gen dwa pèsonèlman pa ka kandida, men nou gen dwa vle pouse yon moun, kisa li ye an swa? Èske reyèlman se sosyal, inikman sosyal, pa gen politik ladan l? Bon, sesi di ke nou pa gen okenn lòt entansyon jis pou kandida epi pou nou sipòte lòt moun tou. Nou pa gen entansyon sa. Entansyon ke nou genyen, kòm mwen di w deja, ke nou devre jis pou nou refè zòn lakay nou. Sètadi ke malgre ke gen sitiyasyon ki difisil, gen de moman ki atwòs, men sa vle pa di pou otan ke nou p ap jwenn solisyon, paske bagay yo pa ka rete konsa jan ke yo ye a. Ok, ok. Monchè, mèsi anpil, piske gen zanmi ki anvi entèveni, mwen m ta renmen konnen, e apati de sa n di a, paske m konnen gen anpil moun Petite Rivière k ap swiv emisyon sa, yo menm si yo te ka rele pou yo ka konfime, men efektivman vre, èske travay sa ap fèt, kiyès nou ye vrèman vre, piske se vre ke m pale ansanm avèk nou, nou genyen zanmi an komen ki pale m vrèman vre de travay la, men onètman, sa fè kèk jou m pa fè zòn Petite Rivière de l'Artibonite, m pa konnen èske travay sa yo nou di yo, yo reyalize vre. Petèt n ap ouvè liy nan pou kèk zanmi ka rele. Jodi a n ap fè ti dezòd sa, n ap ouvè liy nan pou kèk zanmi ka rele. Men avèk nou, m ap di nou mèsi, mèsi, piske nou menm n ap chache moun k ap fè travay serye nan peyi a, moun ki pozitif. E kesyon m poze yo, se pa kòmsi m te kesyon pou m te anbarase nou, men se kesyon pou m te kapab ede moun yo konprann ke malgre genyen moun k ap mouri, malgre genyen dirijan yo menm k ap maltrete pwòp popilasyon pa yo a, ebyen gen moun k ap fè efò ki konsyan e ki toujou kwè ann Ayiti, e sa se yon bagay ki ra li ye, piske jeneralman depi moun nan nan dyaspora a, depi moun nan kite peyi a, yo bliye Ayiti, yo vire do bay Ayiti, piske Ayiti, nouvèl k ap sòti ladan l yo pa bay gou, e moun yo pè Ayiti, e jiska mentnan nou wè gen Ayisyen konsekan, koyeran, yo menm ki vle travay pou peyi yo, ki vle ede lòt Ayisyen parèy yo. Mèsi anpil, mesye. Pa gen pwoblèm, patizan. Dakò. Dakò. Bon, nou konsantre sou li, n ap pran li la. Oditè, bonjou. Alo, bonjou. Bonjou, zanmi. Non pa mwen se Roland Ménard, mwen se nan Petite Rivière de l'Artibonite. Petite Rivière de l'Artibonite. Ou t ap tande entèvansyon mesye Renoir avèk Wilter, pa vre? Wi, ok. Ok, kisa w ka di nou de sa mesye yo fè? Èske sa mesye yo di y ap fè nan zòn nan la, sa gwoup BS ap fè a, komite BS ap fè a, èske vrèman vre li pote yon solisyon? Èske travay sa yo fèt reyèlman? Èske se pa djòlè yo ye? Ok, e m ap salye BS, e m ap felisite li pou kouraj li. M panse si chak zòn te gen yon moun ki pran sans responsablite pou lakay yo konsa, Ayiti pa t ap vin eta li ye a la. E mesye sa yo fè anpil travay. Jodi a, m panse si m pa gen m pa gen pè, m pa gen anpil perèz pou m al lakay mwen, m panse se gras avèk mesye sa yo paske yon lè m al nan zòn nan, si tèlman m wè zòn nan kouvri avèk raje, mwen pè. E tou dènyèman la m tounen epi m wè se yon lòt bagay. M wè zòn nan kòmanse klin. E m swete pou komite sa a, pou yo kenbe pi rèd, travay pi di pou lakay mwen kapab tounen nan jan l te ye. Sa di ke ou menm, ou menm, ou konfime ke sa mesye yo di a se bagay reyèl e ke y ap travay vrèman vre. Oh, misye te pèdi w sou liy nan, wi, Simey, si w vle retounen pale avè l. Non, non, non. E, n ap, alò, liy nan ouvri BS, liy nan ouvri, gen zanmi k ap rele. Alo? Wi, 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 wi. Wi, tout sa mesye yo di a, se reyèl. Paske nèg yo travay anpil. Mèsi anpil, zanmi. Dakò. Ok. Alò, BS, ou la? M la, m la. Ok. Alò, ou fè yon pwen toujou, paske premye oditè ki rele a, ki di vrèman vre ke nou travay lòt bò a, e n ap wè ke si gon lòt oditè, yo menm ki ka rele pou yo di, èske se vre ke nou travay lòt bò a, èske tout sa n di, nou di nou fè yo, èske vrèman nou fè yo? 41 99 14 14, 47 14 72 12, jodi an la, se vandredi l ye, nou oblije fè ti dezòd lan kanmenm pou nou konnen egzakteman, paske mwen m pa lòt bò a, se moun yo k pou di nou. Efektivman vre, si sa w di yo, èske vrèman vre, e men y ap fèt. Alò, BS, pandan ou ansanm avèk nou la, an atandan ke nou gon zanmi ki rele sou liy nan, e nou gon lòt zanmi n ap pran li. Oditè, bonjou. E zanmi an ale li menm. Mezanmi, ale, mezanmi, fò n pa fè dezòd, hein, fò n pa fè dezòd, piske nou bezwen konfime sa e mesye baz Bèl Sezon an di an, komite Bèl Sezon an, èske mesye yo travay vre nan zòn nan? Èske se pa pawòl pou fè moun dòmi, hein, ke yo ye? Men w ap ri, men se konsa ye. Paske, jodi a nou konnen nou gen yon pakèt moun Petite Rivière ki toujou branche emisyon an, fòk mesye yo pale e ba nou menm. Alò, BS, ou di n ke si mesye yo kontinye avèk kesyon pa kalm aparans avèk lapè a, ebyen moun Kafou Lavil ka espere plis bagay toujou. Lè w di plis bagay toujou a, èske se mache a, kòm ou gentan di ke pwojè mache a, li gentan genyen wòch ki gentan sou tè a deja, se sa? Wi nou gen wòch. Wòch la se pou nou kreye 3 chanm twalèt li ye. E bay mache yo. Kòb la gentan vote paske nou t al vote kòb sa yo an Almay. Kòb sa gentan vote pou mache a. Tout bagay yo gentan. Ou di jis an Almay? Wi nou menm nou pa vote kòb, nou pa vote kòb isi, USA, ou konprann. N ale tout Dubai, n ale tout kote nou vote kòb epi pou nou fè travay Kafou Lavil. Ah non, m pa t konn sa non la. Èske komite bay, komite bèl kolòn nan, bèl sezon an, èske odela de aktivite ke y ap fè an Ayiti, men nou gen yon branchman non sèlman Etazini, men nou genyen tou nan zòn Ewop yo tou? E bon, se sa ki djòlè a, tout nèg ki bay kòb, si nèg la fon ta dèdal, nou rele l an Almay. Li si l Miami, nou di l an Ewop. Enben wè. Enben wè. Si l New York, si l New York, nou trete l yon lòt fason. Oh, ok, ok, ok. N ap konekte kòb yo epi pou nou fè travay yo. Ok. Tout kòb yo gentan vote. Paske gon travay nou ta pral fè la, malgre li gon lòt ekip ki pran travay la, nou bat bwavo pou li, nou voye anpil felisitasyon pou li. Se yon lòt gwoup ki rele Tèt Ansanm tou, ki nan Kafou Lavil, paske nou gon pon ki ta pral fèt, nou te gentan vote omwen. Pon an t ap koute 30 mil dola, nou te gentan, pou nou pale, pa yon gwo pon, se yon kòb ayisyen li ye, nou te gentan vote pou n al fè l, men yo mande pou yo fè l, nou oblije kite l, e kòb sa a nou gen pou n al pase nan lòt bagay. E lòt bagay ankò nou bezwen pou m di w, nou fè, e nou vote yon kòb tou pou n al kenbe kò, pou n al kenbe tè bay moun yo travay. San ke pou yo pa bay yon, yo pa bay yon goud sou li. Si moun nan travay 50 pa tè sa ane sa, li pral ba yon lòt nan menm moun Kafou Lavil ankò travay li, men kòb lè l fin travay tè a, l ap achte tè pa l avè l li menm, e yon lòt moun ki pa t gen tè yo ap bay travay li, nou vote tout bagay sa yo pou n al fè pou Kafou. Non, bèl bagay wi, bèl bagay. Bèl bagay. E sa ap ede vrèman vre ke ekonomikman moun nan zòn nan li menm ta pran souf. Bèl, bèl pwojè. Wi, w ap gen plis timoun. Paske jodi a lè yo pale nou, yo pale di nou pa lekòl. Men nou menm nou vle pou timoun al lekòl. Sa k lekòl Ayiti? Se mwayen. Si m te fèt isi, m t ap fè kindergarten a filo gratis. Men se Ayiti m fèt. Se kòb m te bezwen pou m al lekòl, m pa t gen kòb. Ou wè sa m vle di w? Yeah. Jodi a nou oblije kreye yon fason pou paran timoun yo fè kòb e pou yo ka met pitit yo lekòl. Ok, ok. Trè byen, trè byen.